A ba w men. Ala koze monchè. Ba w men, nèg ap fè, nèg ap fè, nèg ap fè nan kote sa la, nèg. Gade piti. Nèg. W ap bay men. Pase men. Yo m gon bagay pou m di. Ah, di m non. Bon, se patnè m wi, fò w reponn. Pa fache monchè. Ok. Nan zòn bò lakay ou a, w ap di m kiyès ki pi santi fò nan zòn bò lakay ou a. Santi fò, ou pa ka pran lòt nèg ke Lòlò monchè, Lòlò ki santi fò. Sa w di m la men? Lòlò monchè. Lòlò men. Lòlò monchè. Bon, mwen m di w Lòlò se Lòlò, wi men. Lòlò, Lòlò konnen an. Ou fè m sezi. Ou fè m sezi. Se pa byen menm non nèg. Ey! Se pa kraze peyi a. Chak jou m pale a misye men menm pa kole l konn bagay yo. Mwen m son nèg m pa sou moun m pa renmen kole. My nigga Lòlò. Eh, bon, sa m di la, m di w Lòlò. Sa k gen la, mesye? Oh. Sa k gen la? Sa k gen, sa k gen? Nou poze. Sa k gen, men? Ah, ou konnen, nou poze, nou poze. Sa k gen la, Lòlò, m ba w pyès. Ah, ou konnen, nou poze, nou poze. Pa mache, men nou konn bagay. Ou fre, wi, gad ti chemiz ou sou. Ah, ou konnen. Bagay yo konsa. Lòlò ap woule frèch. Lavi a e konsa, papa. Nou te fèt sou nou la, wi. Eh, voye, voye. Hey! Woy! Ah, m pa ka konprann jan w ap gade m nan menm. Sa w ap di m ankò menm? Ah, monchè. Misye k ap poze m kèk ti kesyon de ou bagay sa. M pa poze misye kesyon de ou, jis m poze misye yon kesyon, misye reponn. Ou poze m kesyon de nèg la. Ok, ok. Kounye a, pandan misye trè kou. Misye poze m kesyon bagay sa, ou li di m ki moun ki pi santi fò lakay. Se kiyès menm? Mwen m konnen m pa konn kache lonbrik. M di Lòlò.